Konprann? E m wè Shell Kreyòl vin fè yon post, li pa nan zen moun. Shell Kreyòl, ouvè je w tande motherfucker, ouvè je w madanm, ouvè je w e vye fucking komès ou an yo vin pran nan men w. Se mwen menm ki di w sa Marisena, m kanpe dèyè sa m di a. Si w pa fè retrè nan pawòl manbo sa, ou anbrase krèm ou, w ap pèdi krèm nan. Paske ou te gentan, ou pa t rele yon moun ou di l konsa w kite krèm nan? Shell Kreyòl, èske w pa rele yon moun ou di l konsa w kite komès krèm nan? Yes or no? Ou tande w ap vin ekri post. Fè respè w tande. Fè respè w. Fè respè w pou m pa vin avèk tout dosye a live nan Facebook. Fè respè w. M pa gen lechwa non Carla chérie. M pa gen lechwa. M pa gen lechwa m vin pale a ti pèp la, fè a ti zanmi bon di zanmi men sa yo di. Depi nou di mwen pawòl m ap vin di l la. M ap vin pale a ti zanmi m ap fout repete l. Nou chèche m kontan m ap repete sa nou di m. Nou fout di m n ap jete Shell Kreyòl, m vin di Shell Kreyòl sa. Shell Kreyòl koko gran egare. E vre, kite krèm nan pou wè. Kite krèm nan pou wè si yo p ap vin la rele w dan bourik. Si yo p ap vin la pou yo di w konsa ke dan bourik kokobe e tatad. Rete la pou wè. E mwen, se mwen yo te di sa an koulis. Yo di ou di konsa, ou rele yo nan telefòn ou di yo bli ou kite afè krèm nan pou yo, ou pral fè manbo. Ou se manbo? Ki kote? Ki kote? Ki lwa k danse nan tèt ou? Ti piman? Ti piman? Oubyen ti anraje k danse nan tèt ou? Pale avè m. Ebyen m se manbo tou? Ban m pran de tchatcha m vin kanpe la m se tchatchatchatchatchatchatcha Letènèl se E vre? E sa tande Shell, fè respè w. M w ap ekri post, ou ekri post la avèk anpil prekosyon. Pa kite moun fè w fè kaka. Ou pa gen zanmi. Pa gen moun ki byen avè w. Ok? Se Florence ou te konnen depi l piti. Petèt se li ki ka zanmi w. Ou pa gen moun ki byen avè w. E mwen k di l, e m ap ret tann moun k ap vin pou mwen an. Ah! Ban m rele lwa nan tèt mwen. Men lwa bèbè wi, lwa bèbè. Kolangèt banm bas alimèt. Lwa bèbè. Tande mwen? Bon m rele lwa. Lwa di konsa ke Shell Kreyòl pran prekosyon. Li di pran prekosyon a moun ki di yo se zanmi w. Li di konsa ke se komès yo vin vòlè. Pou yo ka al achte yon bet lou. Bet lou. M ap ret tann moun k ap vin pran. M ap tèlman di nou kaka. Nou p ap gen kote pou nou. Nou p ap gen ase daypè pou nou ranmase kaka. Kwè m si nou vle. M pa gen lechwa. Mwen Shell Kreyòl ap fè post. Shell Kreyòl fè espò tande. Koupe dwèt sa ki ekri post sa ou ekri an tande mwen. Bon m li post sa pou nou ti bout pou di si n pa gen rezon pou m vin la vin pale pou vin pale a Shell Kreyòl. Vin pale a Shell Kreyòl. Bon mwen bon m chèche post sa. Shell Kreyòl yo fè Shell Kreyòl ekri post sa yè swa. Shell Kreyòl di konsa, Bon mezanmi pou jan mwen fè respè m, pou nou toujou ap site non m, èske nou wè m nan televizyon, èske nou wè mwen kòmante? Aah de sa k ap pase yo, nou pa remake nou raz, kèt, nou kite lemond wè anba nou wi, tanpri retire non m nan dyòl nou, retire non m nan radòt nou, gade yon kaka nou gen pwoblèm. Shell Kreyòl konprann, sa se bon, se yon pòs yo fòse Shell Kreyòl ekri. Se pa Shell Kreyòl ki ekri post la. Se fòse yo fòse l ekri l. M fini m siyen dèyè sa m di a. Mezanmi gade, se bòbòt la. Se bòbòt la. Ah, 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 ah. Avoka mòn mwen an. M gen yon avoka mòn k ap ba nou rezilta. Demen lendi an pa gen leson jodi an. Si w bouk leson jodi an, ou gen 80 dola a pou demen. Apre sa, demen se demen ou bouk leson. Nan men avoka mòn lan li 110 dola. Pou jodi an la, leson 80 dola. Bouk jodi an, pa gen leson lè dimanch, se lendi. Zanmi, m ap salye zuzu m nan Natacha Lafontant, zuzu m nan. Zuzu m nan ki se Natacha Lafontant. Zuzu m nan. Zuzu m nan. Nou la, yo bezwen pou Shell Creole depoze krèm nan. M ap mande Shell Creole pou kenbe krèm nan pi di nan bèk. Paske se bezwen yo bezwen depoze krèm nan pou yo fè trilyon, kwadrilyon, five trillion, senkwintatrilyon lajan. Vòlè yo ye, vòlè. E vre, m ap ret tann nou. M ap ret tann nou pou m sonnen kòk grenn IRS pou nou. Pou m sonnen kòk grenn FBI pou nou. M ap sonnen kòk grenn yo. Kotcho, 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 IRS, kotcho, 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 FBI, kotcho, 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 PPE, kotcho, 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 SBA. M ap sonnen kòk grenn yo pou nou. Se vre, n ap chèche m kont, m pa chèche nou kont. Oh, nou t ap ri m. Izi al legliz pou kont ou. Al legliz pou kont ou, pa fout pèmèt di m bon m al legliz, al legliz pou kont ou. Soumoun. Soumoun, al legliz pou kont ou. Soumoun, soumoun, sanzavèz. Se pa la ti zanmi yo ap vin chèche m kont. Pa la ti zanmi yo. M tande Shell Creole ap di wi, li pa nan tripotay. Shell Creole, kenbe vye fucking krèm ou an nan men w, e sa m di w pou w fè. Pase mwen k konnen, mwen k di w, e mwen ki konnen sa yo di m. Yo di mwen y ap fè w kite krèm nan. E yo k di m sa wi. Kite yo vin pou mwen la pou mwen. M ap tèlman di yo kaka yo p ap ka sipòte. M ap di yo kaka. Ou tande mwen? Cheri, kenbe vye po bò krèm nan nan men w tande. Se po bò krèm nan yo mete atè. Pou yo menm pou yo ka fè lajan. Ou tande mwen? Fucking vann fucking po bò krèm ou an. Blondedy ap vann krèm, Larèn ap vann krèm, w ap vann krèm, Carole Back ap vann krèm. Kite moun yo vann krèm yo. Kidi vann krèm, kite yo vann. M pa konn sa k pase krèm Kidi an. Timoun ti ekri sa, krèm Kidi an vòlò. Timoun ti vòlè krèm Kidi an. Timoun ti ekri sa, yo vòlè krèm Kidi yo. Ki yo vòlè krèm ti Kidi. Manzè, manzè. E vre? Yo vann krèm ti Kidi an? Oh manzè. M ap di nou kaka. M te twò byen ak ti zanmi m yo. Anvan e se moun ki fè yo. M te kwè nou, bon nou tout ap fè moun la, tout atis Facebook ap joure moun, nou bezwen rele moun nan kot. M ap ret tann nou avèk papye kot nou an, m foure pye m nan mouda nou. M ap ret tann nou. Pa gon moun la k ka rele moun nan kot. M konnen wi Izi cheri, gen si mwen pran sa avè w tou bebe. M ap ret tann nou. Mwen pa renmen rele moun nan kot. Poutèt sa m ap desann nan labi al manje san pantalèt. M ap desann san pantalèt sou mwen. Pou yo mande si m fou. E nou k ap fè m fou. M ap desann san pantalèt, san pantalèt, san pantalon. M ap mete, make sure met mayo a rete nan tèt mwen pou yo wè bòbòt mwen. Pa vin chèche m kòd, se nou menm ki fè m rive nan eta sa, m te trè byen. M pral anba san pantalèt m al chèche breakfast. San pantalèt. Yo ban m manje, m pral manje. San bòd. Chèl kòl wè jan w tande salòp. Kite moun joure w. M ap ret tann ou. Blondedy ap vann anpil la, la rèn ap vann anpil. Met granmoun sou nou. Pou Chèl Kreyòl kenbe ni bokal krèm nan nan yon men, ni tchatcha nan lòt men. Ou tande mwen? Humm. Ki zen kot? Ki kot? Jij la pral pase yo nan betiz, ki kot? Ban m rele m mande si sa rive. Humm. Dyab nou ye, vòlè, yon pakèt bann atis Facebook kap mache rele moun nan kout. Tèt Jojo pa ka rele moun nan kout. Pa gen okenn kaka la ka rele moun nan kout. M ap ret tann yo avèk tèt plagatòks nou yo, m ap ret tann nou, tande. Tèt kwòt nou yo, m ap ret tann nou. E mwen gen cheve, nou janm gen cheve? E mwen gen cheve nan tèt mwen. Kote nou jwenn a cheve? On ekip moun k ap met perik nou ye. M gen cheve sou bouda. Ah merde, cheve m rive bò zòrèy mwen, li konsidere sou bouda m pa met perik. Nou menm nou gen cheve, kote nou jwenn a cheve? Tèt graton, tèt pitimi. Nou gen cheve? Sou moun, n ap chèche moun kont sou moun. Fè m ranmase bòbòt la. Sou moun, mwen m gen cheve sou bouda, nou pa bann tèt graton, tèt plagatòks, flaka, entèl. Entèl pa gen cheve. Si l pa met perik, li sanble baka. Bon, m chèche ti foto a m poste. M ap ret tann nou tande. M tande n ap vin di m kaka, m ap ret tann nou. M ap ret tann nou, bòt mwen, bon m mete bòt. E ti Pyè, vin lase bòt la nan pye Sese. Vin lase bòt la nan pye Sese fout. Pa bliye m di nou, m sèvi avèk avoka mòn, sa se mwen menm. Chak moun sèvi avèk moun ki fè yo plezi. Avoka mòn pa m nan, ke m sèvi avè l la, nou ka rele li, li pa fè leson lè dimanch. Nou ka rele li. Si nou konn ki moun sa avoka mòn nan ye, n ap respekte sa. 6 305 694 65 36. Nimewo avoka mòn nan se 305 694 65 36. Rele l pou tout pwoblèm ou, fi a gason.